Bonswa. Kiyès sa? Talè cheri. Nina dwe la li? Wi, paske li ban m adrès la. Kiyès, Nene? Wi, Nene. Nèg nan, Neymar! Non. Ou twonpe baz. Oh. Kòman sa? Ou pa t mande pou mwen? Bon, ba, li di m, li di m, e, si ta gen pou menaj, yo pou ta menaj li. Ma fwa, Pablo, ou sonje ou te mande mwen repons, se repons la m ba ou. Repons? Wi cheri, m di w sa deja, repons sa e vè si pou jwenn li, m pa ka jwenn li, vè sa ap jere tout bagay. Ey, e pa w mal konprann. Mal konprann kisa? E pa pi m ou te vle, m pote repons la ba ou? Non, e pa sa m di w. E vè k ap jere tout bagay. Non, oh. Vè k ap papi w avan. M vle w papi m avan. Wè m ki prezans pou papi? An madanm ou konnen, an papi m jodi a. Kòman ou madanm mwen konnen an? Oh, enben se sa cheri, w papi m jodi a. Men, m wè li ta enpòtan si w ta gen yon mennaj kounye a la pou w ta mete m okouran. Enben, si w pa twò lwen, ou ka rive, m panse ou ka rive. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w si moun lakay mwen rekonèt ou, paske yo te vle wè ak kiyès m soti. M pa gen pwoblèm ak sa non. An, li pa gen pwoblèm non, ou ka vini. La bèl. M te di w m t ap mennen w yon kote ki agreyab. M pa t janm konnen si la te bèl konsa non epi. Apa moun nan pa janm vini? L ap vini, ban m wè si l pa ekri m, si l pa rele m. Pa gen twòp tan non. M santi l fè twòp tan. Se nan lè sa m te di demwazèl la m ap vini, donk nou te gentan gen randevou an, donk nan moman an la m kwè m byen kwè ke li nan resepsyon an la ap tann mwen. Kiyès ou gen randevou an? Moun nan resepsyon yo? Wi. Donk yo te gen kèk preparasyon yo t ap fè pou mwen. Nou prale. Wè m te gentan pwomèt ou m ap la, m la. Men l ap vini. Men l ap vin la avèk ou a. On timoun wi, timoun ti sexy kankan konsa. Vs, wè m pa pran tan, m gentan rive. Oh, tout tan sa dat m kanpe la, ti pitit la gentan enpasyan. Oh, waw, ou bèl. Kote w te ye la? Mèsi. M te deyò a la avèk yon zanmi m, m pa twò lwen la, e sa fè m gentan rive la. Ok, Sasou, se Sofoni. Sofoni, se Sasou. Men avèk li m te sòti a. Anchante Sasou. Pataje. Vs, ou ka lèse m yon ti tan pou m fè yon ti konesans prive avèk Sasou? Si sa pa p deranje w. Ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou lòt bò a? Ya, ou mèt. Ok, apre sa, w ap tou ale lakay oubyen? Ya, m ap tou ale, m p ap rete. Ok. M pa konprann ou. Poukisa w ap gade m konsa? Sasou. Ou p ap janm konprann non. Sofoni, ban m di w yon bagay. Ou pa bezwen menm di m sa w pral di m nan la. Paske ou konnen ke sa gen de tan ke mwen menm avèk Efritpi nou pa ansanm. Donk kounye a m pa ka wè w vin la d'un coup. Ban m di w, ou wè kote w ye a, m pa la ditou non. M vrèman pa kote w ye a ditou. Ban m di w yon bagay. Jenòm sa w soti avè l la, ou konn kiyès li ye? Hein? Poukisa? Èske w konn kiyès li ye? Poukisa kesyon sa? Sofoni, ban m di w yon bagay. Jenòm sa ke ki te anfas mwen an la. Wi, èske w konn kiyès li ye? Èske m konn kiyès li ye? Ya, èske w konn kiyès li ye? M pral aprann de li, men m pa konn kiyès li ye. Dakò. Di m byen, èske jenòm sa ki te anfas mwen an la, se yon mennaj li ye pou ou oudimwens yon èks? Mennaj! Di m byen pou m poze, pou m rete nan mwen menm. Talè, mennaj! Oh, ou pa konn mennaj mwen? Bon, m pa konnen. Ebyen cheri, ou gen pou konn kiyès li ye, ok? Ou gen pou dekouvri kiyès li ye. Yon moun li ye? Ou p ap janm konnen non. Talè, di m byen. Ou gen pou dekouvri kiyès li ye. M pa konprann poukisa tout eksplikasyon sa non. Ok, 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 ok. Yon moun pa mennaj ou, li pa èks ou. Epi, m pa t vin la pou pale anpil. Non, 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 jiskaprezan m pa rive jiske la. M pa t vin la pou pale anpil. M te jis vle wè avèk kiyès l ap pede sòti konsa. E sa k fè m te vin la. Men, ou konn sèl sa m ka di w? Mochon, mochon, mochon. Moun nan te kanpe anfas mwen an la, li pa konn pede sòti avè m. Se pou la premyè fwa. E sesi se on randevou ke m te pran avè l du fait que li te rann mwen on sèvis. De tout fason, m pa bezwen konnen, sa pa enpòtan. Ban m di w. Ou konnen kisa m ka di w sèlman? Kite l an repo. Ou tande? Poukisa? Poukisa pou m kite l an? Kite l an repo. Poukisa? Li gen mennaj. Ou sezi tande sa? Li gen mennaj. E si w panse ou ta vle antre nan vi l pou w gache vi l, cheri avè m w ap annafè. W ap gen gwo pwoblèm ansanm avè m. Ok? M pa t vin la pou m te irite w. Sonje sa m di w, kite l an repo. Sofoni, ya pou ale ou pa di m? Ya, m gon moun k ap tann mwen lakay la, m ap, m ap, n a wè lakay. Ok, Sasou, nou prale kounya? Sa k pase? So, n ap planifye sa pou yon lòt jou. On lòt jou? Yeah. Kòman on lòt jou a? Sa k pase? Yon lòt jou. On lòt randevou. Men ou fin fè m vini kounya e tout preparasyon m te di w fè a? Non, m pa sou sa ankò. Ou pa sou sa ankò? Sa k fè sa poukisa? VS, mwen di w mwen pa sou sa ankò, ok? So, m pa nan po m la, nan moman an. Donk, n ap planifye sa pou yon lòt jou. Ou pa nan po w, sa k koz? E Sofoni di w yon bagay ki pa bon? Sofoni di w yon bagay de mwen oubyen? VS, men mèt ou ale la. Al mande l eksplikasyon. Men mèt mwen ale. Yeah. Kòman? Talè, tann mwen la. Hey, sa w fè la? Sa m fè? Sa w di tifi a la? Kisa l di w mwen di l? Poukisa? Ok, l pa ban mwen eksplikasyon non. Ou pa gen kesyon sa non pou poze m VS. Kèt men Sofoni ok, poukisa? Ok, èske ou konnen l? Ou pa bezwen konn sa tou non. Kèt, Sofoni ou wè kounya la? Ou pa bezwen konn sa tou. VS, ou konn sa k pase? M ap tann ou lakay la. Ok? Oh my God. Ou wè sa w fè la, ou konn kisa l vin sanble? Kisa? Kisa? Ok, ou konn kisa l vin sanble? Li just vin sanble kòmsi w. Ey, ou konnen, ou konnen, ou pa konn anyen, pito w poze w tande. Ou pa konn anyen, pito w poze w. E fanm ou ye? Oh! Jiskaprezan m pa janm di e fanm ou m ye. Ou wè la, ou oblije fè m fache. Ou fè m ap pale yon fason dwòl avè w. Shit. Paske w vle sa, w ap vin mande m si se fanm ou m ye. Ok, kounye a, kisa w di tifi a? VS, ou konnen, biznis fanm rete biznis fanm. Ou pa konsène nan sa. Biznis fanm rete biznis fanm. Epi sa w pa konnen pi gran pase w. Poze w. Ok? M lakay la. Si w vle, m ap tann ou lakay la. Yo. Sa k gen menm? Granm maten sa ou gentan ap frape? Wap vin frape ou menm. Depi lè madanm ou vini papa, ou pa gen tan. Non sèlman ou pa gen tan, ou ap frape kif kif. Mwen fè ti presans lan papa. Bon wap mouri, ou pat gentan prepare manje, kòmsi ou pat gentan konn ap byen manje. Epi kounye a pou wap fè sa la, wap bat nay. Ok, bon sa manje ou tap bay pi fò manje wap fè bro. Ah, bagay ankò la. Radote, kot. Sa k gen menm menm? Kot madanm ou? Madanm mwen ap dodo la papa. M leve m vin fè di w la menm. Ou konnen n ap sòti pita menm. Ou konn kòman jounen m ye la non baz. Sa k gen menm? Gen manje la menm. Ou gen kòb? An fè kòb la baz. M t ap rele fi piman. Madanm mwen la menm li gon kòb l ap ban m la pou m al manje yon bagay pou li. Si w te gen yon 10 dola ladan m t ap ba ou. Ou konnen kwè m pa bay. Mwen se pou papa. Ou gen pwoblèm. Fò n pale baz. Sa k gen menm pa la fò non. Lè w fin di m frè. Ok kolòn. Di m, ah, mwen lestomak la fòm lestomak la gentan sòti baz. Sa gen la? Rick Ross, e pa bay gwo vant la menm, yo ki bay gwo vant. Ti bagay m ap frape trè di la, trè anfòm. Yo, bon, sa w fè la menm? M pa fè anyen non menm, sa m fè menm? Ok, sa w fè, ou m pa gen pwoblèm non madanm ou la, m ka konprann sa. Non, tan e pou li li ye nan moman an la, depi l vini fò m ba l tan l baz. An e sak fè ou dosye pa mwen ou kitel. Ki dosye paw? Baz m pa ka bliye w non men fanm pa ka fèm bliye w pa menm non men. Banm di w e dosye madanm e madanm ou k vini tou gen anpil bagay ki fè w pa konnen tou. Kisa menm sak pase menm? Nan moman la ou konnen menn nou pa ka tèlman bay pale sou al pale bay dosye bay ti kèk fanm li gen deyò baz. Konnen fi sa vin konnen la menn. Sofoni an deja yon djòl alèlè. Ba wè menn. Sak gen menm? Chè, yè m sot nan randevou tou. Wi. Bagay sa n a pale l apre. Pa antre ta non papa. N a pale l apre. Lè w avè m ou konnen w ka antre lè w vle. Lè fini moun pa ka ba w presyon nan kay isi a. Ou konnen ke. Epi ban m di w, ban m di w tou. Dosye, kot dosye, dosye sa w te kòmanse m nan? Ki dosye? Dosye, dosye Neyisa a, sè Pitè a. Yo, poze m tande men si w te konn sa m t ap pran la w t ap poze w tande baz. Dosye Neyisa, sè Pitè. Misye fou menn. Talè. Ou fin di m, e ou k te enterese m, e ou k te mete m sou kou a baz. Ou fin di m, n ap wè kòman n ka fè sa. Baz, pito m pa t fè sa. Men kraze m, sa m ap pran la, e konnen ou pa konnen. Ou kòm ou pa chita la ou tou ap vire. Pou sa m ap pran la, konnen ou pa konnen. Mwen men, e fason m ap chache la, kòman la pou m mete l deyò baz. Pou met manzè, kòman ou pral fè met manzè deyò? Men Peter. M ap mete, menm Peter si Peter ranse m ap mete l deyò twòp kòman m ap fè mete l deyò. M vin di w menn. Tèlman manzè ap bay moun la, m vin di w baz. Vin di w? Sa l konn di w? Yo, traka m bezwen dòmi la wi. Mwen vre Nene, m pral pran l pou ou. Epi lòt bagay ankò traka, epa w la yè swa ou kite rad Peter w dòmi deyò a? Non m pral ranmase yo, m'en ou pa di m sa. M pa di w kisa? Ou pa di m pou m ranmase yo kounye a w di sa menm. Epi pa met dlo a deyò a non nan douch la m ap benyen baz. Men ok men. Ok. Oh, traka. E ou k fè sa a baz? Traka, w ap pran dlo pou mwen benyen tou? Ou plake nou depi lontan mwen te konn pran dlo pou ou sou moun. Voye m telefòn ou m ka rele kolonn la pale avè m. Depi lè w vini an, nou pa janm sòti a misye non. Kounya ou tou pran pretèks tout lasent jounen pou w ap mande m kote telefòn mwen. Men telefòn mwen nan men bòs li pa bon, kòm dwa cheri m ou avan fè makak fè sesi. Ou kwè telefòn ou nan men bòs? Be kwè m non baby. Ah m pa renmen dwa tout lasent jounen telefòn mwen nan men w menm Telefòn madanm mwen, telefòn, be telefòn nan nan men, kote m. M pap kwè sa nan men w non. Yo, bon m ba w la menm. Map pran plezi m a madanm mwen la menm de boukane la baz. Oh m fèk M sot M t al lòt bò a deja wi men m pa konn si m ap ka tounen M ap tounen. Kilè w te sot la? Ah ou fou e la map e la map enjoy mwen la madanm mwen la menm. Ebyen vin jwenn mwen non menn. Anben ok map vini M ap vini baz. Ey e pa dat m pran kòmand la menn bagay m di m chita sou tab la pou m reponn yon bagay mwen Oh! Sa gen la? Manman. Sa k pase w? Manman, e jis la w ap travay? Wi, la m ap travay. Pa m envite m vin fon ti enjoy mwen la menm. An nou move zanmi. Ap ou dwe gen zanmi. E konsa w pa janm rele m nan tou pa janm reponn nan? Ou te vle m rele w ni ekou? Aprè malonèt sa nou vin fè m devan zanmi m nan, ou wè nou fèmen telefòn nan figi m? Mwen menm? Kiyès? Se pa mwen menm non, se demwazèl la wi. Li di l pa bezwen mennaj. On dyaspora m t ap ba li l pa bezwen mennaj. M pa konnen, sa pral depann de li. Li di l pa bezwen mennaj, m ba l telefòn nan, li mande m kiyès, m di l zanmi nou te kwaze a, ki vle, li gen yon zanmi ki vle pale avè l, li di m, li akwoche, li di l pa bezwen mennaj. Ah, li pa bezwen, li pa bezwen ameriken. Sa pral depann de li. A kiyès ou vin la? A ki moun ou vin la? Madanm ou? Ah, madanm mwen. Kot zanmi w lan? Li la wi, li nan biwo lòt bò. Li la? Li la ap travay? Ah! Wi, se l ap travay wi. Dyaspora m nan, patnè m nan gen pou vin kote m la wi. M ap tou fè l pale avè l. Ou ka jere sa pou patnè w. Sa pral depan de ou. Non, m pa ka fè anyen pou ou. Ou tou ap bif mwen nan bagay sa menm. Mwen m toujou di w m pa ka fè anyen pou ou. M ap degaje w menm sa w ka fè oubyen sa l ka fè. Ki bò l ye? Ki bò l ye menm? Biwo a la, nan biwo biwo a la. Wi ok m ap rive kote l. M dakò. Wi, sa k gen ou bèl wi. Mèsi. M chita sou tab la pou m tout bagay la mwen. Mwen dakò, pa gen pwoblèm non. Alò. M dakò, m ap fè sa. Alò. Li ok. Mèsi. Mèsi. Dakò. Oh, bon m chache bagay mwen ka ale paske. Oh, lè a gentan mache la wi. Tankou menm nan telefòn ou te vin lan, depi lè w vin lan, telefòn nan kenbe nan men w ap ekri. E, gade non cheri, m pap ka dòmi si konsa non, m pral tcheke yon bagay nan ba la, m ka fè w melanje distrè. Frè m. Yo. M pase mizè papa. Ki mizè w. sa pase la? Ban m kòb moto a. Atis pa banm chalè non. Se pa menm gen m gen ba w la menm. Lè madanm mwen ale pou ti kòb la kite m. Ay bouje w. Ah, ou mèt tande. Se pa mwen, misye poko ba w pwoblèm? Pandan ou la? Wi, paske dat m ap mande l telefòn li, li pa janm. Li telefòn mwen men, li pa avè m te ale lè m t al pot telefòn nan bay bòs la menm. Avè m? Avè m traka. Ah ok m sonje lè sa vre. Telefòn mwen nan chaj menm la. M sonje lè sa vre. Telefòn misye pa bon non. A elastik li te mare. Non. Menm nou menm. Non. W ap bwè ti bagay tou non. W ap bwè ti bagay tou, w ap bwè ti bagay menm. Ki bagay, ki sa w konnen la? Gwòg menm. Ey Christy wi humm. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote.